Donk, maten an, se yon plezi pou nou, pou ke nou kapab fè yon ti pawoli avèk popilasyon an e avèk tou lè Ayisyen k ap viv nan dyaspora, kèlkeswa kote yo ye, e tout Ayisyen k ap viv alawonnbadè. Jodi a, nou rive nan yon moman pou ke tout Ayisyen pran konsyans. E se poukwa nou zòt kòm pastè, nou mande yon inite total avèk tou lè Ayisyen pou nou ranvèse sistèm sa k ap peze e detwi Ayiti depi aprè 1806, Lanperè Jean-Jacques Dessalines te fin mouri pa yon seri de mechan nan peyi a. Nou tande yon seri de moun k ap chèche fè manipilasyon e pou ta kapab anpeche yon chanjman reyèl nan peyi a. Nou konnen sa paske nèg k ap kidnape moun nan peyi a, nèg k ap fè ak banditis yo nan peyi a, se nan sa yo viv, se nan sa yo byen. Donk popilasyon an rive nan yon moman pa gen moun ki ka vin di moun anyen ankò, paske se lapolis ki la pou te bay sekirite ke k ap kidnape, k ap tiye, se direktè lekòl, se jounalis, se pastè, se prèt, se mè, e se tout kalite moun, menm moun k ap vann dlo nan peyi a. Se poukwa ke nou mande yon revolisyon ekonomik, sosyal, yon revolisyon ki pou pèmèt ke peyi a vin mache selon lè nòm, selon lalwa. Paske lalwa peyi a di, atik 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, deklare ke chak depatman yo se yon pèsòn moral ki dwe otonòm. Ò, les gens du pouvoir, depi mesye yo pran pouvwa, yo fin pran pouvwa, yo pran pou yo menm sèl. Fwa sa, nou mande yon revolisyon pou ke richès peyi a rive pataje a tout moun. Nou mande yon revolisyon pou chak moun ka manje, pou chak moun ka gen kay pou yo dòmi, pou ke nou ka gen wout tankou tout peyi dan lemonn gen wout, pou ke vil Kap Ayisyen pa gen fatra sa yo ankò, pou ke nou gen kouran. Nou mande yon revolisyon pou nou viv tankou moun. Nou mande yon revolisyon pou ke nou kapab genyen lopital pou lè gen yon moun ki malad nan peyi a pou ke se pa kouri pou yo kouri al avè l yon kote. Donk, an Ayiti, menm nèg ki prezidan de la Repiblik, m sonje sa te rive avèk prezidan Preval, sa rive avèk prezidan Aristide, sa rive avèk tout senatè yo prèske. Lè yo malad, se ale lòt bò y ale. Donk, jodi a, revolisyon ke n ap pale de li a, se yon revolisyon transfòmasyon pou ke nou gen manje pou n manje, pou ke nou rantre nan pwodiksyon nasyonal, paske aktyèlman, yo di nou genyen minis agrikilti, nou pa gen manje pou nou manje nan peyi a. Yo di nou gen minis de jistis nan peyi a, konbyen moun ki gen jistis nan peyi a? Yo di nou genyen minis anviwònman, konbyen pye bwa ki plante nan peyi a? Konbyen fatra ki gen nan peyi a? Donk sa fè ke nou mande yon revolisyon pasifik, yon revolisyon kote moun kapab defann dwa yo, moun ka revandike dwa yo pou nou viv tankou moun. Èske n ap mete abò ansanm avèk Guy Philippe nan revolisyon n ap pwone a? Mentnan revolisyon ke nou ap pwone a se yon revolisyon de pou moun viv. Se yon, paske nou pa viv nan peyi a. Pa egzanp menm gang yo y ap pale nan peyi a. Gang yo pa fèt, pa te kreye tèt yo gang. Se paske tip de leta ke nou genyen yo, enben se lè yo vini yo pran tout richès la pou yo menm sèl. Nou mande yon pataj de richès nan peyi a pou tout moun ka viv, pou ke nou genyen sa m rele yon ekilib sosyal. Ou konnen an Ayiti nou menm kòm jèn jounalis, si nou pa rantre nan sa k pa sa, nou p ap janm ka achte yon ti machin. Poukisa pa gen machin k ap fabrike an Ayiti? Kòman w konprann ke nan ladwann, yon ti machin pou dedwane l se 1 milyon de goud? Alò, Repiblik Dominikèn, yon moun ka achte yon machin ou peye nan 20 an, nan 30 an. menm si w te kòmanse peye l pa 100 dola ameriken. Ò, ou pou gen yon ti machin ann Ayiti, lè oligak kòwonpi ann Ayiti, yo pran pouvwa a, e nèg ki vin senatè, depite ki vin prezidan, yo ba yo tout administrasyon deta. Sa fè ke se yo sèl ki ka fè biznis, yo sèl ki ka fè komès, yo sèl ki dwe manje. Donk, a se sijè, lapopilasyon ayisyèn bezwen revòlte kontre sa e nou mande yon revolisyon pasifik pou tout moun ka viv tankou moun. E m ap di popilasyon, m ap di tout jèn k ap tande nou, ay gade èske gen jèn ameriken ki vin chache travay ann Ayiti. Ay gade jèn dominiken yo, èske yo pa ret lakay yo? Nou menm nou pa gen sa. Sa poukwa ke m ap mande nou tou pou nou sispann pran 1000 goud nan men vagabon, nèspa? Pou ke nou egzije ke nouvo lidèchip ki pral gen nan peyi a pou nou pwofite fè sa m rele otonomi nan chak depatman. Se pou le Nò genyen yon gouvènè. Se pou repiblik, alò, e Pòtoprens genyen, Pòtoprens bezwen genyen yon gouvènè, chak depatman bezwen otonòm pou ke se pa lòt moun ki ap dirije nou, nèspa, pou ke nou genyen pwòp sekirite nou, pou ke nou genyen pwòp gwo lopital nou, pou nou fè devlòpman, pou moun viv tankou moun. Donk mwen panse ke jodi a, ebyen, tout moun ki vle, ki revòlte kontre mizè, kontre ensekirite nan peyi a, nou tout bezwen fè yon sèl. E se poukwa ke nou mande yon inite nasyonal avèk tou lè gwoup. Kèlkeswa moun ki vle ke pou nou soti kote nou ye a, ebyen tout moun bezwen mete ansanm. Lapolis, lame, BSAP, e tou lè ayisyen, lajenès ayisyèn, lè inivèsitè, legliz. Ekoute m, m vle fè yon apèl a legliz. Lè m pale de legliz, m vle pale legliz pwotestant, legliz katolik. Mwen vle pale mesye vodouyizan yo. Se pa bagay fwa n ap pale kounye a. Se pa bagay chak moun ka rete nan fwa yo, chak moun ka toujou kwè nan sa w kwè a. Men, sosyalman, Ayiti ap detwi. Fondman Ayiti detwi. Donk, tout moun bezwen mete ansanm pou ke nou gen yon nouvo lidèchip, pou ke pèp la a sispann nan mizè, pou ke jèn an nou yo sispann ay nan Biden, pase poukisa mesye entènasyonal yo ap di pou yo ale lakay yo, poukisa si yo renmen Ayiti, poukisa yo pa ede Ayiti devlope? Poukisa yo menm yo kenbe yon seri de moun ki pa gen kapasite pou òganize peyi a, pou kreye travay nan peyi a, pase travay yo la deja. Travay yo, tout travay yo la deja, se kreye pou nou kreye yo. Donk, nou bezwen yon revolisyon an pasifik, yon revolisyon dide, yon revolisyon mantal, ekonomik, sosyal pou nou soti peyi a la. E tou patikilyèman, revolisyon pa fèt menm jan tankou mouvman yo konn fèt deja. Se pou chak depatman vin granmoun tèt yo, pou ke lajan nan depatman Nò, Sant, Lartibonit, Grandans, Nip, Sid, Sidès, pou yo rete la, pou lajan sa yo rete lakay yo nan depatman yo, pou fè devlòpman, pou nou kreye manje, pou ke nou fè sa yo rele, mwen rele, pwodiksyon nasyonal, pou ke nou gen machin agrikòl, boutik agrikòl, pou ke nou replante pye bwa, retounen nan kilti nou yo, pou nou soti peyi a kote li la.